Jeran an filme madan patwon k ap djonpon sou yon nèg k ap dous kò l, li pran telefòn li, li filme aksyon an. L ap filme madan patwon k ap pran yon bon djonponp sou yon nèg, l ap byen djonponp sou yon nèg anndan chanm nan, ebyen jeran an filme manzè. Lè l fin filme manzè, manzè tèlman santi l fatige, l ale, jeran an ale l bo fanm nan. Lè fi a santi l yon moun bo l, lè l gade, li wè se jeran lakou lakay li ki bo l. Li pral montre sou jeran an, jeran an fout yon sèl kalòt. Jeran an di pa pèmèt ou lonje men w nan figi m. Fi a pa ka konprann pou l wè yon jeran lakay li gen tout kran sa. Pandan l ap pale konsa, jeran an di w pako konnen sa k ap pase w. Li ba jeran yon kalòt, jeran an remèt li kalòt la. Jeran an konnen l gen videyo manzè, li pral fè yon fason pou l ka kraze fanm nan, pou l moute sou li nenpòt kijan. Ebyen, jeran an ap ouvè kò l. Jeran an konnen l gen videyo fanm nan deja. Byen rapid, manzè ap eseye rele mari l pou l di mari l, men jeran an ba l kalòt. Byen rapid, jeran an pran telefòn li, li pral moutre manzè videyo l ki t ap djonponp sou yon nèg. Manzè tèlman sezi, manzè mete men nan bouch li. Pandan manzè ta pral rele mari l, kounye a se jeran k ap rele mari a. Jan l t ap pran pòz rele mari a, kounye a li di mari a, li di mari a pa vini ankò, jeran an sispann. Jeran ap ouvè kò l nan kay la, li gentan konnen depi l gen videyo manzè, l ap ka kraze manzè paske depi mari a wè videyo sa, mari a ap kite fanm nan. Byen rapid, jeran an ap ouvè kò l. Jeran santi l anfòm, kè l kontan. Fi a strese, fi a wè kisa pou l fè, paske l konnen mari l pa jwe, mari l.